tande yon lòt vwa. Milova fout twò mechan. Sa k fò nan dosye a, mwen gen yon moun mwen nan blòk Kafou Marasa yo, misye te asiste aktivite a, lè m pale avèk misye, m di misye, monchè m gen yon moun mwen ki mouri nan espas sa la, bagay, e kòman, èske ou pa t sou plas, ou te gentan ramase oubyen kèlkonk? Misye di m, non, m pa t ramase non, bagay. Monchè, men kijan sa ye, men kijan sa ye. Misye di m ke eleman ki fè tiye Jaken nan, eleman ki fè tiye Jaken nan, paske mwen m ap toujou pale de Jackenson, men misye se Fabio, e tout moun ki konnen ke non an se Fabio. Eleman ki tiye Jackenson nan, misye se mari dam nan. Dam nan voye l al chèche yon kòb souke pou l manje nan men misye. Kounye a la, misye li menm, li gentan prepare plan l, li di misye ke li poko gen kòb, li mèt ale, l ap rele l. Pandan misye fin deplase, l ale. Pandan misye fin deplase, l ale. Li rele dam nan, li di dam nan ke li pa jwenn kòb la nan men misye, misye di l poko gen kòb. Ou konprann? Li di l poko gen kòb. Men kounye a la, dam nan li menm, redi Jaken konsa, e. Misye retounen al dèyè kòb la, epi kounye a la misye deplase, li fè nèg yo, li wè Jaken ap vini, li kite Jaken deplase, li rive nan ren kafou a, epi li fè nèg yo lapide misye. Yo bat misye avan yo touye l, e misye kanpe anfas la, l ap gade l. E pandan se tan l kanpe anfas la, l ap gade l, lè misye di, o, e, kòman yo te di m non nèg la ankò? Ay, se, m la, se mwen menm nèg yo ap ban m kou m pa konn sa m fè nèg yo, m pa bagay, m pa bagay. Gen youn nan nèg k ap bat Jaken yo, ba Jaken yon bal nan pye. Lè Jaken bese. Nou tande! Pou djòl santi k ap moute, di ti gason pa gen fanmi, m tande l pa gen fanmi agoch, li pa gen fanmi adwat. Bondye fè nou tande e pa mwen k ap pale. Ou pa konnen pèsonaj sa a. Ou pa konn pèsonaj la, se chèche w ap chèche, monchè, se ilèvrè. E frè pa m, misye rele Jackenson Pierre. Papa misye rele Jacken Jackson Pierre. Ok. Misye rele Jackson Pierre, papa Jackenson. E manman misye rele Jackie. E misye se moun, e dam nan se moun Laskawobas, yo rankontre Pòtoprens, epi yo fè misye. Monchè, m pap ba w manti, depi kote misye, yo fè misye a, se lakay mwen misye ye. Se lakay mwen misye ye. Pandansetan misye lakay mwen, misye ap grandi, m ap peye lekòl pou li, de moun sa yo vin mouri, bagay. Se pa t moun yo ki t ap travay, ki te gen yon metye nan men yo, ki t ap, ou konprann sa m vle di w la, ki te gen yon metye nan men yo, ki te ka bouje nan peyi di sa. Frè m, m garanti w, lè misye te vin fè yon dezòd, li gen de twa ti zanmi. Lè sa a, misye te nan 10, 12 an. Si memwa m pa fè m defo. Misye gen yon ti zanmi, epi kounye a la, li tonbe rete bay blag lakay li. Mwen menm, m te vin pèswade madanm nan, m di misye, si w aksepte rete lakay mwen, w ap antre nan yon lè ki ase rezonab. Men si ou pa aksepte lè ke m ba ou a, ou p ap ka ret lakay la paske mwen menm timoun pa m yo, m gen 3 timoun avèk sè papa misye. Donk, an gwo, bòs mwen, misye vini, li deplase l ale kay yon lòt matant li ki rele Monique Pierre, e m kwè ki t abite nan 75 lan. Dèlma 75. Monchè de la etan, m pa janm gen, m pa gen kòl misye ankò. Men, chak lè matant lan pale avèk li, m toujou, misye toujou mande pou mwen, m toujou mande pou misye tou, bagay. Alò, lè a se yon lè de salitasyon ke l ye. So, sa se yon premye vwa m fè nou tande. So, men sa k pase. M ap di sa. E si se manti m ap bay ke djòl mwen kondane m. Ti gason k mouri an, premye bal misye pran sou pye an, Milova okouran. Se sa k fè m te nève lè m moute, lè m moute sou nèt lan mwen di Milova touye ti gason an. Westerlie ap fè kaka, voye moute, unfollow m, fè bullshit. Milova se yon kè lanfè l genyen. Milova ap konyen a yon patnè k rele M Woodney. Tande byen! Milova ap konyen yon patnè k rele M Woodney. Fabio li menm k ap konyen Milova tou, yo genlè bay ti gason an dosye an, yo di l Milova ap konyen a Fabio. Misye se yon nèg ki jalou. Tande byen wi, m ap pale yon ti mennaj Milova gen sou kote k rele Woodney. Misye jalou anpil, men Milova li menm li genlè ap chache yon antant avèk Woodney sa. So, li voye Fabio al pran yon lajan nan men Woodney. Woodney li menm ki mete yon antèn sou Fabio, li di misye kòb lan poko prè non. Men sa w ap fè, retounen bak. Nya, misye retounen bak, li rele Milova. Li di, a Woodney di kòb lan poko prè, m ap tounen lakay mwen. Milova di non, retounen ankò pase l fèk ap pale a mennaj li, pase ti gason se mennaj Milova. Li fèk ap pale a mennaj li pou misye retounen. So, lè misye retounen yo met antèn sou li. Yo kenbe misye, yo bat li byen bat. Yo ba l yon bal sou pye. E pandan misye pran bal lan nan pye an, Milova okouran. Si m manti ke m mande Bondye m sot nan lari yon machin fann mwen an 2. Premye bal ti gason pran Milova okouran. Se sa k fè lè malpwòpte santi chawony yo bay pou Milova moute sou nèt lan l ap vin di oh si nou gen enfòmasyon de Favio fè l konnen paske yo di l Favio pran bal. Tandiske Milova nan telefòn nan misye li konnen l pran bal. Ou fout kriminèl. Milova se yon asasen. M pa t vle pale de sa non. E gen moun m bay nouvèl bay kaka m di l fèmen djòl li pase si w ap pede fè kaka sa yo ou menm ankò w ap met tèt ou nan cho. Milova voye ti gason al pran kòb nan men M Woodney. M repete l ankò pou nou. Lè misye rive kot patnè an, patnè an di l kòb lan pa la, retounen. So se nan dezyèm retounen misye, yo ba l yon bal sou pye. Premye bal lan Milova okouran. M mande Bondye kot manman m ye an, m pa konnen. Kòm e Jakmèl yon pye bwa sot tonbe sou li. Si m ap fè manti. Milova di misye retounen al pran kòb lan. Se nan retounen an yo kenbe misye, yo bat li byen bat. Bagay pou moun ap vin di e bagay e polis ki touye l, yo gentan mete dosye bandi. Li pa gen dosye bandi sou li. E m di nou sa, si se polis ki te touye misye, lè w al pran kò an, polis pa t ap bay li rapid konsa. Paske gon bagay ki rele grad Ayiti. Polis la p ap desann grad li pou ou. Si polis lan touye yon inosan, ann di polis lan gon yon 4, yon 5 etwal, li p ap al retire nan etwal li pou ou. L ap chache yon dosye met sou ou. So, yo pa t ap bay kò an konsa. Patnè a rele Woodney. Milova t ap konyen a Fabio. Pèmèt mwen di sa, se vre m ta renmen misye rete an pè nan moman an la, pase l mouri, men jan dosye an vin jwenn mwen e konsa m ap bay li. E m gen pou m fè nou tande yon lòt vwa talè konsa. Lè dosye an rive nan men mennaj Milova ki se M. Woodney, misye ap fè jalouzi, pase yo di gade yon ti gason konsa w kite k ap konyen madanm ou. Kounye a misye fè yon lòt patnè vini, yo bat li byen bat. Yo ba l yon bal nan pye. E m di nou sa. Misye nan telefòn nan a Milova l rele souf li prèske koupe l di Milova, m pran yon bal wi. Milova di kote w ye la? Nan ki zòn ou ye? Epi se tande Milova tande yon lòt bal pati bow li pran misye nan tèt. So Milova okouran ke misye mouri. Afè pou l ap vin pase sou nèt lan fè moun pase moun nan kaka vin di oh si yo pran nouvèl Favio fè l konnen pase w di Favio mouri manti. Milova konnen trè byen pase nan telefòn nan avè w ou konnen l mouri. Ou gen mennaj ou, wap konyen a dyaspora men kounye a w pran yon lòt nèg ki rele Woodney, so se Woodney ki fè misye mouri jounen jodi an, mennaj Milova. Si yon moun fache a sa Kada di an, antre sou mwen, vin bat mwen. E m pral fè nou tande yon lòt vwa. Milova fout twò mechan. Sak fo nan dosye a, mwen gen yon moun mwen nan blòk kafou marasa yo, misye te asiste aktivite a, lèm pale avèk misye, m di misye, monchè m gon moun mwen ki mouri nan espas sa la bagay, e kòman, èske ou pat sou plas ou te gentan ramase oubyen kèlkonk? Misye di m non, pat ramase non bagay. Monchè, men kijan sa ye, men kijan sa ye. Misye di m ke eleman ki fè tiye Jaken nan, eleman ki fè tiye Jaken nan, paske mwen menm m ap toujou pale de Jackenson, men misye se Fabio, e tout moun ki t konnen ke non an se Fabio. Eleman ki tiye Jackenson nan, misye se mari dam nan. Dam nan voye l al chèche yon kòb souke pou l manje nan men misye. Kounye a la misye li menm, li gentan prepare plan l, li di misye ke li poko gen kòb, li mèt ale, l ap rele l. Pandan misye fin deplase l ale, pandan misye fin deplase l ale, li rele dam nan, li di dam nan ke li pa jwenn kòb la nan men misye, misye di l poko gen kòb. Ou konprann? Li di poko gen kòb. Men kounye a la, dam nan li menm, redi Jaken konsa, retounen al dèyè kòb la, epi kounye a la, misye deplase. Li fè nèg yo, li wè Jaken ap vini, li kite Jaken deplase, li rive nan ren Kafou a, epi li fè nèg yo lapide misye. Yo bat misye avan yo touye l, e misye kanpe anfas la, l ap gade l. E pandan se tan l kanpe anfas la, l ap gade l, lè misye di, o, e, kòman yo te di m non nèg la ankò? Ay, se m la, se mwen menm nèg yo ap ban m kou. Nèg yo m pa bagay, m pa bagay. Gen youn nan nèg k ap bat Jaken yo, ba Jaken yon bal nan pye. Lè Jaken bese. Nou tande! Pou djòl santi k ap moute, di ti gason pa gen fanmi, m tande l pa gen fanmi agoch, li pa gen fanmi adwat. Bondye fè nou tande e pa mwen k ap pale. E avan menm fè bagay lan, m te wè yon kalanbè ekri, m ap vin di oh nan ki kontak bandi m te. Baz, m ka pale a nenpòt moun nan Kwadèboukè. Gèt manman nou. Si se yon enfòmasyon m ap chache, of course m ka gen, m ka chache yon kontak bandi, si se bandi an ki ka ban m enfòmasyon an. Bon bann ti sousou nou ye sou nèt lan, m fè yon enfòmasyon, m fè yon enfòmasyon. Se yon bandi nan Kwadèboukè ki pou ban m enfòmasyon, of course m ap pale avè l. M ap pran enfòmasyon, dèyè m pa kòkòday nèg lan. M jis m ap redi l ankò. Fabio t ap konyen a Milova. Yo rele Woodney yo di l, Milova ap konyen a Fabio wi. So sa nou pa ka di si se verite, si se pa verite. Men Milova li menm ki konnen. Li di non se pa verite, se zanmi l ti gason ye. Se Milova ki t ap peye lekòl pou ti gason an. Sa m konfime l. Men si w konnen mennaj ou jalou, e mennaj ou gentan fè w pwomès, li di w l ap fout misye yon bal paske w twò kole sou misye. Ou pa ka voye nèg la al pran lajan nan men nèg lan. M pa di w m pa di w koupab 100 pou 100, men si w voye nèg la al pran lajan, li pa jwenn lajan.